Pou n al chache manje. Men nou siyen l nan non sekirite, nou siyen l nan non eleksyon e nou siyen l tou pou gon pataj de responsablite. Pèp ayisyen an, si sa nou di la yo pa fèt, nou menm n ap vin devan w ankò pou n di w anndan pak la sanble n ap rete an opozisyon. Blòk Ekilib nou li reprezante paleman anndan Pak Nasyonal pou la Stabilite e Lòganizasyon dè Eleksyon. Mwen mande avèk zanmi nou yo, kominote entènasyonal la, pran akt. Nou mande avèk BINUH, nou mande avèk Nasyon Zini, nou mande avèk anbasad de Frans, anbasad Kanada, tout anbasad yo, pran akt de kreyasyon blòk sa a anndan pak la ki se blòk Ekilib. Si moun nan fè bon travay, n ap bat bravo e n ap ankouraje l e n ap pwopoze. Si l fè sa k pa bon tou, nan enterè pèp la, n ap denonse l e n ap mande revoke l. Nou genyen blòk Ekilib ki genyen Mèt Caleb Jean Baptiste. Mèt Caleb Jean Baptiste, ki se yon manm ki siyen pak la nan non opozisyon konstriktif la, ki siyen pak la nan non blòk avoka angaje, ki siyen pak la ayisyen an. Nou genyen Maxon Polyte ki siyen pak la nan non pati politik de la diaspora haïtienne pou Ayiti. Men Maxon Polyte ki se MUDA. Laprès, Maxon Polyte, MUDA, pati politik ki siyen pak la e ki se manm Ekilib anndan pak la. Ki m ka di son palemantè. Bay chak manm Ekilib yo son palemantè k ap veye. Nou genyen Mesye Gresso Angelo ki siyen pak la nan non pati politik. Fanmi Ayisyen reveye w. FARE! FARE! Pati politik FARE! Mesye Angelo, jodi a la li pral veye pou pèp la anndan pak la, ki se Pak Nasyonal pou la Stabilite e Lòganizasyon dè Eleksyon. Nou genyen Mesye Odlin Delva. Mesye Odlin Delva, ki siyen pak la nan non pati politik Kanpe Ayiti Kanpe. Li siyen pak la nan non pati politik Ayiti Kanpe. Nou pa pral pote lanp non nou menm nan rara pou moun kòm pwofesyonèl, kòm entèlektyèl. E li son paleman anndan pak sa a paske l fè pati de blòk Ekilib. Nou gen Mathiane Calix. Leve dwèt ou fò frè. Mesye Mathiane Calix, jèn gason ki siyen pak la nan non mas, ki son pati politik. Pak la, li siyen nan non mas, ki son pati politik. Li se manm Ekilib, blòk Ekilib anndan platfòm nan, anndan, li se manm blòk Ekilib anndan Pak Nasyonal pou la Stabilite e Lòganizasyon dè Eleksyon. Nou genyen Osner Leconte, Osner Leconte, men ni, ou konnen pa gen ase plas, ki siyen pak la nan non pati politik OLA. Li pa pral pote twal li, li pa pral pote lanp non. Se yon palemantè li ye, nou pral veye. E nou genyen Elifèt Alexandre, pati politik PANAP. Nou genyen Pierre Lifèt, pati politik Play. Nou gen Alexis Ruth. On se pèp. On se pèp. Nou genyen madam Rebecca Poto. Ki siyen pati, ki siyen nan non Konviksyon pou Chanjman e ki siyen nan non Asosyasyon dè Jèn Fanm Lidè. Nou tout konn madam Poto, mezanmi. Li pase de prezantasyon. Nou konnen, nou genyen Johnny Twòp. Se sa? Mèt Johnny, Mèt Johnny Twòp Salomon. Li siyen pak la. Li siyen pak la. Pou pèp la. Li siyen pak la pou popilasyon an. E li se manm blòk Ekilib anndan pak la. Li siyen l nan non yon estrikti ki rele Mesi. Nou genyen Mèt Samuel Nicolas. Nou gen Mèt Samuel Nicolas. Mèt Samuel Nicolas, ki se pa k la nan non pati politik Ayiti pou nou. Li pa pral pote tou, li pa pral pote lanp non. Li se manm Blòk Ekilib. Jodi a la, laprès, mwen pa, mwen genyen mèt Enouch Fils-Aimé. Wè l siyen menm jan avèk PM nan wi. Siyen menm jan PM nan, men mèt Enouch Fils-Aimé. Siyen pak la. Yo bliye Fils-Aimé sa. Ayiti reveye nan Senmak. Nou gen mèt! Mèt Lafortune avanse mèt Lafortune pou pèp la wè w. Fò pèp la wè w. Leve kò pou pèp la wè w. Li siyen pak la nan non Gwoup Fyète Ayisyèn. Mezanmi e pa fake ki gen la. Nou tout wè. Jodi a la, nou pran yon angajman devan popilasyon ayisyèn nan. Nou pran yon angajman devan pèp la. Nou siyen yon pak ki se pak nasyonal pou la stabilite e lòganizasyon dè eleksyon. Nou pa siyen pak la paske nou renmen moun. Nou pa siyen pak la paske nou zanmi moun. Nou siyen pak la nan yon pataj de responsablite. Nou siyen pak la nan non eleksyon e nan non stabilite, nan non sekirite. Nou menm nan blòk Ekilib, depi jodi a laprès, depi jodi a pèp ayisyen an, moun k ap di mal jwenn PM Alix Didier Fils-Aimé k ap di, k al di ke nou menm nan blòk la, nan blòk Ekilib n ap jwenn PM nan, n ap di ke n al fon kolaborasyon, nou antre nan pak la pou n al veye pou pèp la. Nou antre nan pak la pou n al gade sa k ap pase pou pèp la. E nou antre nan pak la tou pou gon pataj de responsablite pou travay yo byen fèt. Si nou rive anndan pak la, si tout sa nou te tande, tout sa nou siyen yo, yo pa mache byen, nou p ap kite pak la non. Nou p ap janm kite pak la, men n ap rete pou n toujou denonse sa k ap pase anndan pak la. Nou p ap kite pak la, men n ap rete la pou n di pèp la men koken k ap fèt anndan pak la. Nou p ap kite pak la, n ap rete la pou n di pèp la men sa k dwe fèt e l dwe fèt avè nou.